Non, m p ap kapab, m gen mennaj. Gen mennaj? Oh, sa pa ta anyen ou fè m kado nimewo telefòn ou te ka zanmi. Si mennaj mwen wè nimewo, l ap fache. Hello, hello, mes amours, nou konnen deja nou sou Dafka Haitian Show. Mezanmi, jodi a la, m pote yon gwo bout tonton pou nou, yon gwo bout tonton cho. Cho sa genlè ap cho pase tout cho. Nou gen ansanm avèk nou yon bèl prensès e yon bo prens. E bonswa ti cheri. Bonswa. Non pa w se kòman? Jenica. Jenica, waw, trè bèl non. E ou menm, bonswa. Bonswa. E jan m wè w la, m wè w sanble yon jèn jan, hein? Wi. Ou jèn jan? Wi. Non pa w se kòman? Ose. Ose. Ose, nou gen ansanm avèk nou Ose e Jenica. Ose pral koze ansanm avèk Jenica pou l konvenk Jenica pou mwen. Alò, ann ret swiv pou n wè kisa Ose genyen nan pantalon l. Paske mwen, m wè li cho! Anben Ose, men Jenica devan w lan la kounya la. Koze ansanm avèk Jenica pou konvenk Jenica pou mwen, silvouplè. Bon m wè, kòm se timoun nou ye, m ap ba nou 4 minit, bon si nou pran 5 minit tou ki pa yon pwoblèm paske nou poko twò abil nan sa nou pral fè a. Oke, Ose, nou pase w ansanm avèk Jenica. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Depi lè m ap vin la, m wè w sou plas la, se sèl ou m wè sèlman. Ah, sa pa ta yon pwoblèm non si m kanpe sou wout ou. Ah, ou ka ban m 2 minit sèlman pou m pale avè w? Wi. Ok. Silvouplè, kijan w rele? Mwen rele Jenica. Oh, bèl non. Lè w pale ou vin pi bèl wi, kijan w ye a? Silvouplè, e premye fwa w vin sou plas la? Wi. Ah, ok. Men w pa te twò nan zòn nan non? Non. Ah, ok. Oh, ke bèl, yon bèl ti pitit ou ye la. Mèsi. Ou bèl anpil. Premye fwa m wè yon bèl ti pitit konsa sou plas la. Vrèman, vrèman bèl. Mèsi. Silvouplè, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Non, m p ap kapab. Poukisa? Paske m p ap kapab pou jan w vini an, m pa renmen jan w pale, m pa renmen stil ou. Poukisa non? Paske m pa renmen stil ou. Ah, men ok. Silvouplè, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou, sa pa ta yon pwoblèm? Non, m p ap kapab. M gen mennaj. Gen mennaj? Oh, sa pa ta anyen ou fè m kado nimewo telefòn ou te ka zanmi. Si mennaj mwen wè nimewo, l ap fache. M p ap kapab. Sa pa anyen. Nou ka zanmi, men nou p ap ka mennaj. Ah, men ok. Nan yon lòt fwa. Ah wi, ok. Mezanmi! Mezanmi, Jenica di l gen mennaj wi timoun. Mezanmi, nou konnen nou te ansanm avèk Jenica, avèk Ose. Jenica, fon ti apwoche pi pre m pou di mwen kòman ou te santi Ose rive sou ou. Esplike nou kòman sa te rive sou ou. Donk, m pa renmen jan l rive sou mwen an, paske m pa tankou yon moun ki fasil, jan w panse an. E, ou pa. Mezanmi, m pèdi pawòl. M pèdi lapawòl. Ou pa renmen jan l rive sou ou a, sa vle di li manke konvenk ou. Li manke di w de bèl pawòl ke w renmen pou w ta tande nan zòrèy ou, pou w ta ba l nimewo telefòn nan. Men si l te ba w pi bèl pawòl ke sa, w te ka ba l nimewo telefòn nan. Men Jenica, m tande w di w gen mennaj. E vre? Ou nan cho a di sa? Ah, bon, sa fè m plezi Jenica. E m ap tou ba w yon ti konsèy, se yon bèl tifi, ok? Ou se yon bèl tifi, ou gen avni, ou se yon timoun, piga w al nan mennaj kounye a, dakò cheri? Ou lekòl, m kwè w lekòl, etidye pou w reyisi, pou w tèmine etid ou, epi lè w fin tèmine etid ou, aprè ou ka nan bagay mennaj, dakò cheri? Mèsi bokou, ansanm avèk ou Ose. Bon, Ose, ou genlè te gentan byen renmen fanm nan? Hein? Non. Men fi a di konsa ou pa rive sou li nan fason pou ta rive sou li, ou manke fè l vibre Ose. Mwen swete yon pwochèn fwa lè w ap rive sou medam yo, ba yo pi bèl pawòl toujou, pawòl ki fò pou yo ka tande. Ok. Ou dakò? Wi. Mèsi bokou. Nou te ansanm avèk Dafka Haitian Show.